vye peyi mesye. Monchè, on vre moun ye la papa la men. Bon bagay men, m ap di w ka jere baz ou papa. Bon bagay men. Ebyen mwen e sa k manje. Depi m pran sa m fini. Fò nou bay seri a nèg la men bagay. Si ou pa gon 5 goud oubyen 10 goud sou la men bagay. Men on bonbon m aranje. 5 goud on moun te ban m e sa m achte avè l. Eseye w ap wè on bagay. Nèg la m pa konn fimen, nèg la Ou pa grangou nèg, ou pa grangou non men. Ok, sa l ap fè pou ou la? Tout vye panse ou te gen nan tèt ou la ap elimine tout. Se pou ap tout, ou pa grangou. Se m ap di w non, bay manje m di w. Ebyen se sa m di w pa grangou. Ban m, ban m, ban m. Sonje di ou p ap grangou. Jèm nan men m anvan m boule l te fè kontwòl. Moun ap fè bòz wi yo kouri sou do m kobril te fè kontwòl. Se depi nan mwad me plizyè tèt jwe te boule. Vwazinaj pa ka ban m fit malgre jwe m ap dewoule. Lekòl la pa poulaye pou jèm nan men m te pran ti poul ni l pa bòlèt pa oblije gen tere pou n brase ti boul. Ekonom a m pa janm ajou nan kaye apèl m vle reta. Men sa pa p anpeche m al boule egzamen leta. M s on grenn 5 mete m sou 31 m pòs nan bon 18 alò Tony. Pa vin boule jwe m blòk 18 manman m di m manje kou. Ah bon vre? Ayayay! Sa ki bon papa? Shit! Fout mwen kalòt. Fout mwen kalòt tchou! Fout mwen kalòt? E mwen k di w fout mwen kalòt i bèt. Shit man! Al bon vre? La ou pran yon kalòt wi. Ou menm ki di m bay li? Oh, m di w ban m kalòt. E ou ki ba w kalòt wi? E mwen ki di w ban m kalòt wi tchou. Ou tande koze mesye? Ou bay li? Ban m kalòt wi tchou. Ban m pran pou ou konpè. Ou ki di m ba ou li? Oh, m di nèg la ban m kalòt menm. Ebyen aranje w. Ban m bon bagay, ban m bon bagay, ban m bon bagay. Ou bon? Kanpe mouche! Mèt poze w bò sa. Pa bon dezyèm mouche a. Ou ban m dezyèm nan m ap mouri.